òdinè. M renmen lajan, m pa renmen lajan k ap fè m pa ka dòmi. Paske Labib di se la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, e lè Bondye beni w, pa gen chagren ladan l. Di amèn. Amèn. E se sa m vle konnen. Se yon kesyon de tan. Men, Bondye li rayi moun ki pa gen lafwa. Bondye pa konn rayi, men li deranje lè w pa gen lafwa. Li deranje lè w dakò jan w ye a. Menm ti rad ane pase yo, avè yo w pral fè ane sa a, Bondye deranje. Valè moun ki pa swen, valè moun k ap vòlè plen rad, nèg k ap fè sa ki mal chaje rad, ou menm ki gen Bondye anndan w. Menm ti rad ane pase yo. M t ap pale ak yon sèvant yè, li di m, m poko rive nan nivo rad mwen, men m pral rive nan nivo pou m gen tout sa m. Gad m tèlman kontan sa paske se moun ki gen lafwa. Se Bondye pa gen pwoblèm ak moun k ap mete pi bèl rad ki sou latè yo. Se pa sa. Men pouvi ke sa w mete a li glorifye non l. Amèn. Bondye pa gen pwoblèm ak moun ki gen pi bèl machin ki gen sou latè a. Pouvi ke yo ka toujou di beni swa Letènèl ladan l. Sa k pase? Bondye pa gen pwoblèm pou yon kretyen gen pi bèl kay ki genyen sou latè la, pouvi ke ou ka toujou, amèn, sou wout syèl pandan w nan kay la. Ou konprann? Donk, lè yon moun li di m ke, paske m ta renmen gen yon bèl machin, m ta renmen gen tout bèl rad ki gen yo, m kontan, m di non. Wè ou menm, ou p ap ka pòv fasil. Menm si m pa di w sa nan lespri m, m di l, paske depi l nan lespri w, depi w toujou ap karese lespri a, ou kanpe dèyè l, l ap materyalize yon lè kanmenm. Menm si l pa ta vini nan lè ke ou menm ou planifye l la. Mentnan, mesye sa a, li di ke Jean-Jacques Riou, li di, L'offrande est un acte volontaire. Sa vle di, se yon bagay ke w fè, yo pa presire w, yo pa goumen avè w pou w fè l, yo pa batay avè l pou w fè l, se ou menm ki fè l volontèman. E sa k fè, w ap beni, tou depan de jan w fè l la. Donk, ofrann nan, tou depan de jan w bay li a nan konpòteman, atitid lan, w ap beni, epi gon jan w ka pa beni tou. Ay, si se paske yo fòse w. E sa k fè Bondye, li di a Moyiz pou l pale avèk pèp Izrayèl pou yo pote ofrann, pandan li presize pou l di ke li gen dezi pou l resevwa ofrann ke pèp Izrayèl dwe ba li de bon kè. Wi, m mande ofrann, men fòk kè w atache avè l. Amèn. Atache avè l. E sa fè mwen m pa ka pa beni, paske tout sa m fè, se kè mwen k fè li. Sa m fè. M poko janm regrèt isi an. Toujou gen anpil fyète tout sa m fè. E m p ap janm regrèt, paske tout sa m genyen, li dwe o sèvis de Dye. E se sa k fè m p ap janm pòv la. E, ou pa ka pòv. E Bondye di pèp Izrayèl la, Li di Moyiz, pale ak pèp la pou yo pote ofrann, paske fòk kay Bondye a gen ofrann. Poukisa? Pou lè gen yon moun ki gen nesesite, li pase la pou l jwenn yon bagay. Amèn. Pou lè yon moun grangou, l al vin la pou l jwenn manje, pou l manje. Se pou sa yo la. E sa di, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Donk, ou ka konprann ki dega ou fè nan wayòm Bondye lè yon sèvant pase la, l vin la, pastè m grangou, e kè sèvitè pa gen menm 50 goud pou yo ba li. Se yon dega. Kisa l pral di pastè a li menm li vòlè kòb sa oubyen sa k pase? Non, mwen m bezwen pou yon moun isi a la ki trezorye di m èske m konn pran kòb legliz lan pou m regle afè pa m. Èske gen nan trezorye yo ki ka di sa? Hein? Ah non. Donk sa vle di, kounye a la, se pou nou montre se paske nou menm nou pa bay ofrann. E kounye a la, depi ou pa bay ofrann, pwoblèm ou anpil. 1 Egzòd 25, vèsè 2. Egzòd 35, vèsè 5, Egzòd 20, vèsè 29. Li di, ofrann nan se yon ak volontè. Tout pèp, tout nasyon yo aple pou yo bay, e yo dwe bay li de fason jenerez, sa vle di bay anpil. Mesye, kisa pastè ap di la bay anpil? Bay anpil pa vle di pou bay tout sa w genyen, non. Bay anpil pa vle di pou bay epi pandan ou menm ou al soufri, ou pral rete grangou, non. Bay anpil vle di pou bay sa ki bon. Bagay ki presye, bagay ki ka deranje w dèfwa, men ki pa deranje kè w. Amèn! A, m di w bagay ki ka deranje w dèfwa, men ki pa deranje kè w. Paske Bondye se kè w li bezwen. Paske gen bagay ou gen la, menm jan a sè Nawomi, yon lè k pral achte yon sandal, epi ki wè la li gon panik, epi li bay kòb la. Tèlman gen jwa, sèvant lan di li resevwa 10 fwa plis. E pa sa w te di, sè Nawomi? 10 fwa plis. Sa vle di li bay sa l genyen an. Men sa vle di, depi w ap bay, w ap genyen. Ou bay anpil, w ap jwenn anpil. Ou bay yon ti kras, w ap jwenn yon ti kras. Donk kounye a, kisa nou pral reyalize an nou menm. Imajine kisa k fè n pòv konsa. Se paske nou pa renmen bay. Se pa mwen. Se pa mwen. Pou moun pa vin lapide m la. Paske nan 2 Korentyen 9 vèsè 7, li di, Dieu aime celui qui donne avec joie. Pòl li pral pale a legliz Korent pou l di ke chacun donne comme il a décidé dans son cœur, sans regret ni contrainte. Ou bay jan kè w deside pou fè l la. E sa fè gen moun, menm si w ap pale bagay sa a la, w ap fè konferans sa a, gen moun sa p ap chanje anyen nan yo paske yo pa gen santiman pou yo bay la. Depi yo konn yon ti bagay, yo tou kenbe l paske yo konnen semèn nan pral difisil. An verite, tout moun ki bay Bondye, se Bondye ki planifye semèn pou ou. Lè w renmen bay.